konnen bagay jwè m nou ye, ti swa sa m pa ba nou. Epi kounye a m ap fann tèt misye pou n ede m. Kounye a la m gen yon ti mennaj mwen ba li, di m vin pase yon ti tan avè l. Kounye a m ale nan lendi a misye. Yon lòt semèn nan m ta renmen al fè yon jou, kounye a m di misye ann al avè m. O wi, m fè tout semèn nan. Sa w fè misye, w abije misye menn? Non, m ap touye l, nou konnen m toujou gen manchèt mwen la pou sa. Mache m t ap mache sou li. Wa sipoze t ap jwe a nèg konsa, li gentan mouri monchè. Li gentan mouri. Ah mwen. Sa nèg ki fèk sot andeyò a menm? Ah misye kòmsi di fanmi li, lè m desann andeyò bagay sa yo wi lakay fanmi m desann. Fò esplike misye, misye pa al nan madan nèg lè fini gen anpil gason fi deyò a menm, misye pa pran ladan yo menm. Yo frè, wè la zanmi, a vle di tout nèg la nèt gen manch yo nan zòn nan, a vle di depi w vin poulòp la, nan do fason y ap pete w, èske w konprann? A vle di la jan w wè medam yo la yo toujou gen ti grenn yo, èske w konprann? A vle di lè w ap rive la w ap annik tande enfòmasyon si w vle poulòp oubyen yon lòt fason. Sa vle di fò w breke tou pou la wi. Fò w bat tou. Lòt semèn nan w ap chanje ou mèt. Lè fini tou menn, evite pale ak gason k ap pran pòz limena yo. Ou wè, yo tou konsa, ak bagay konsa. Pa pran nan gason fi yo a. Paske n pa vle wè bèt ki rele masisi an. Kòman gason fi yo? An masisi n pa vle wè l. Kisa vye bèt sa m pa vle wè l non. Se ka la mwen, se ka la, ou ka la wi. Ah monchè. An nou met bagay vye bèt sa de kote menm. Ban m esplike nou. M pral esplike nou kisa k brikèt. Yè menm, m kwaze yon ti ledi menm. M pral ba nou menm. M kwaze yon ti ledi yè menm. Kounya menm, m ap met tòk sou ti manzè. Pil flo. Nou wè mwen fè li. Nan menm sware an, m al nan relasyon a manzè. Oh! Ah monchè, w kraze l mwen. M pral ba nou. Manzè ap di, oh, e ti sè legliz li ye. Li pa vle bagay al pèdi, ba li nan mouda l si m vle l ap fè bagay sa m pete yanm mwen. Ah m konnen monchè, m konnen konsa. M pap kite moun anpeche m souri. M pap kite moun anpeche m fleri. Vibe lan e mwen menm dò pa w pat konnen w pa ka fè anyen kont sa just poze w. E sa m ap di nou se plen manzè akò. Dodo e la e. Depi lè w gentan wè sanble fanmi m vre monchè. Plen lakò ki. Dodo e monchè. Yon nèg jakmèl li ye wi. Non fon bòti, m pa dakò. Non fon bòti. Bon ni fanm ayisyen renmen nouvo veni e konsa e menm. Ki manzè? Yo bèl chilè. Ki manzè? Ki manzè? Gade Fabio wè nan je m. Ki manzè? E mwen la pou sa. Kijan l rele? Ani manzè. Ani. Se Aniel wi menn. Ani. Ah monchè, ou renmen masisi. E mwen moutre. Wè bon sa pral di moutre. Se tan wap pran bòs blòdè la al poze nou la, li pa menm di. Li pa menm di, ou pa avèti nou, ou avèti nou wi, non. Wè. Wè, map moutre w ki yon gason li ye. Map bezwen wè sa. Wap wè. E pa konnen pa kot misye tande. Non, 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 a monchè kite, kite li pou l wè menm. Li pou l wè menm. Nou pa pale non. Nou sou wè manzè mwen la pou sa. Frustre m frustre wi men. Frustre pou kisa la? Mawozo li ye. Masisi a? Mawozo, mawozo. Ki gwo sore li ye men sa n konnen. Men sa gen madanm wi. Sa cheri. Byen pase, byen pase. Sa ti misye sa yo gen la? Ah, pa manyen m fè madanm ou pa manyen m fè. Nèg sa yo nou abitye wè bèl moun. Non, non, nou pa abitye bèl moun sa yo, nou pa bezwen wè yo. Wi, kite m gwo sore. Gwo sore m ap. Ki gwo gwo pa gen avè nou. E pa kite misye konnen twò tande papa. Yo tou fè bouzen la pa manyen m bay sa, pa bay alkòl la. Nou pa gen avè nou nan fè bagay sa. Mwen menm se m gani an.